Frè m ak sè m yo, fidèl katolik tout kote, tout moun alawonnbadè. Danica Delavar pase vin envite w nan twazyèm edisyon kongrè Gwoup Karismatik Vigo Maria k ap fèt nan dat 26, 27, 28 avril k ap vin la nan pawas Notre Dame du Perpétuel Secours ki chita kò l nan Florencio Sen Mak. Men tèm twazyèm kongrè sa. Jezi, ou te vin pou sove sa ki malad yo. Tanpri, geri nou, Granmèt. Pandan 3 jou sa, depi 9 è nan maten n ap tann tout moun. W ap genyen anpil aktivite, chaplè, animasyon avèk mizik, adorasyon e pwosesyon avèk Sen Sakreman, lamès epi konferans deba. Pa rate dezyèm jou a k ap samdi 27 la, paske n ap gen 2 gwo aktivite ladan l. Fòmasyon sou konsèy kòl matris pou medam yo, epi n ap fini l avèk yon gwo e bèl sware Pannkot. Ou menm ki p ap la, ou menm ki aletranje, tanpri, rele pou enfòmasyon avèk rezèvasyon nan 39 31 52 75, 37 25 24 53 epi 43 83 83 32. Sou sit la n ap jwenn mayo, livrè ak atik relijye achte. Pa bliye, Lespri Sen an konvoke w nan bèl aktivite sa, pa rate l. Vini, n ap tann ou.